bonsoir, sa k ap fèt? Mwen se Emma Love. Jodi a mwen vin avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se verite ou aksyon. Mwen vin avèk 2 envite pou nou ki se, envite yo kote nou? Hi guys! E lòt envite a? Hi guys! Mwen se Milove. E ou menm? Mwen se Safa Love. Oh, bon love, pral gen love, love, love. Anpil love. Anpil love pral tonbe. Bon, videyo nou genyen jodi a se, kòm mwen te deja di l, verite ou aksyon. Mwen pral poze yon kesyon, w ap chwazi swa ou reponn kesyon an oubyen ou fè yon aksyon. Ann ale. Premye kesyon an se, san pèdi tan, konnen m pa vle fè bagay la twò long. Ann ale. Mwen chwazi verite. Ou chwazi verite? Verite. Konbyen fwa ou pipi nan kabann? Èske kounya oubyen lontan? Depi lè ou fèt, konbyen fwa ou pipi nan kabann? Anpil fwa, paske anpil fwa, m te konn pipi nan kabann anpil. Anpil fwa, m pa ka kontwole. Mwen chwazi verite. Bon, m pa sonje mwen menm. Mwen m konn pipi. Konnen lè w fè ti rèv ou w ap pipi. W ap pipi nan rèv la epi lè w gade w ap pipi sou kabann nan. Ebyen, e ou menm? Sofo Love? Verite. Verite m chwazi. Avanse pi pre. Kameraman nan avanse pi pre. M pa ka di konbyen fwa, paske ou konn depi w fèt, fò w pise nan kabann. M pa ka kontwole, m pa ka kontwole menm menm. Konbyen fwa m pise. Ok. Ba yon kesyon menm. Kesyon pou Sofora, verite oubyen aksyon? Pale fò pou moun yo tande w la. Verite oubyen aksyon? Padon. Timoun. M chwazi aksyon. Aksyon? Sofora pral bay. Kout gouyad nan mitan lari a. Oh, kot machin? Tann lè machin nan vin pase. Pou Sofo Love bay 3 kout gouyad nan lari a. 3 kout gouyad, jan m bay li, m bay li. Jan w lage l, ou lage l. Lage, bay gouyad la, bay gouyad la, bay gouyad la, bay gouyad la. 1, 2, 3. Ok. E kounya pou Manou, verite oubyen aksyon? Bon, m chwazi verite. M poko pran aksyon. M poko pran pou aksyon. Ah, ou poko aksyonè. M poko aksyonè. Ok. Ou gen mennaj? Si yon moun gen youn l ap bon pou mwen, nou mèt voye paske m pa gen. M pa gen, m pa gen. Ok. E ou menm? Ou gen mennaj? Non. Non. Si yon moun gen yon moun tou, ou mèt vin avè l. Tou vin avè l pou mwen paske m bezwen youn nan moman. M nesesite youn. Se pa vre non guys, se pa vre. Y ap bay, y ap bay. Blag n ap bay, blag n ap bay. Kote yo, ale, kounya. Tou pran sou fwa, bay yon kesyon. Ok, verite oubyen aksyon? Oh, bon, ok, m ap pran aksyon kounya. Nou pale fò, nou pale fò. Li te ban m 3 gouyad, kounya w pral bay 6 gouyad. 6 gouyad, mezanmi, se te pa tou kase. Epi, youn fò te avanse, men machin, men machin, ti moun. Se nan lari nou ye, Se nan lari n ap fè videyo a. Wi. Tèlman pè chyen. Anfen, ok. Nou gen gouyad pou yo. Kon si ti goumen pa bon. Pral maryaj la. 3, 4, 5, 6. E pa fòt mwen, ti goumen pa bon. Ok. Kesyon n ap poze pou Verite oubyen aksyon? On aksyon. Aksyon. W ap vole 3 fwa. Vole 3. San pye w pa tape atè. W ap vole. Vole wo. Vole wo. Vole 3 fwa. 3 fwa san pye w pa tape atè. Ah, nou dechire. Pye m pa tape atè. Dènye kesyon pou nou fini, nou pa vle fè videyo a twò long. Ap gen pa. Kesyon pou mwen ap gen pati 2. Talè, talè, talè timoun, men machin, e pa fòt nou. Se pa fòt nou, nou nan lari, se vin nan Pa machin yo san prensip. Mezanmi, yo wè moun ap fè bagay nan lari a. Tann nou non, non, men non. Ann ale, pou kò w. Verite oubyen aksyon? Verite. verite, mwen bay verite mwen menm. Verite w kanpe. Wi. Konbyen fwa ou.